lè sa, bon, atis sa pa nan liy bò isi a. Ah. Oh. Sa k gen la? Ah, pa non, men poze. Poze. Ah, wè, m ba w baz la, m konnen depi nan lè sa yo, papa frape la. Ah, la, n ap distrè nou, n ap distrè nou. Wi, wi. Eben, kòman bagay yo ye? Ah, nou la, nou la fè ti efò, kòman fanmi yo ye? Ah, ou konnen, tout fanmi anfòm, wi, frè. Ah, mwen nèg ap fè bo gason. Kowona, bagay, ah, ou konnen. N ap sou kò a, frè. Ou toujou fò, m sot fò nan franse. Bon, monchè, ou konnen, sa, ou konnen sa e lang pa m. Franse a, ou konnen, sa, m p ap fè erè ladan. Sitou lè w ap etidye konte yo. Wi. Ou fò nan konte? Oh, ah, monchè, a e bagay pa m, monchè. Oh, konte, monchè. Depi lontan ou graje. Non, ou konnen, sa, e pa djòlè, e pa djòlè. Ok. Kontrè de fi. Kontrè de fi? Non, mwen, kontrè de fi, de gason. De gason. Ah, ou fò vre, wi. De gason. Kontrè de, ok. M ap ba w ilistrasyon sa, m ap ba w. Ok. Byen reponn li, wi. Oh, ah, monchè. Toujou nan kontrè a? Ah. Ok. Ok, si manman w te rèn tè, kisa papa w t ap ye? Ah, monchè. Ah, mwen, si manman m te rèn tè, si manman m te rèn, a vle di rèn sou tè a, se Wi, rèn tè. Rèn tè a, rèn latè. Wi, rèn tè. Ah, mwen, papa m t ap wa tè. Papa w t ap wa tè? Ah, ou fò vre. E ou menm, kisa w t ap ye? Ah, monchè. Ah, m pa konn sa. T ap bay an kou. Kòman m t ap bay an kou a?